Deklarasyon. Lò stat, w ap fè m konnen non. Nou pare. Wè sa w gade a la, sa se prezidan Mickey. Misye se atis rekoni ayisyen. Se sèl mayo Ayiti. Ou ka antre nenpòt kote avè l nan nenpòt bidonvil, tout kote, w ap menm okipe w kon chyen. Ou konn pou ki rezon? Paske yo tou konnen se atis la. Èske w vle di w la? E yo pa gade misye kòm yon politisyen, kòm yon nèg ki gen pwoblèm. Yo gade misye kòm yon amizan, kòm yon nèg ke tout sosyete a renmen. Misye se yon nèg ke yo vrèman renmen nan sosyete a. Souriant on ne peut plus. On l'aime dans cette communauté. Sèl mayo ka mete w al tout kote. A tout lòt mayo nèt se pwoblèm yo ye. So daprè ou menm, nan tout flayè k ap bay nan peyi a, èske w panse kiyès ou panse k ap prezidan nan peyi a la? Bon, Mickey se nèg ki pi lib. Si nou wè ki pi lib, moun ki pi lib la li ka prezidan, paske se li ki ka enfiltre nan tout bidonvil ki gen yo. Paske yon zòn bidonvil ka gen 100 000 moun k ap viv ladan l. Ou konn sa m vle di w la. Lè ou di w lidè sa w ka antre tout kote, gon bann nèg ki lidè ki pa ka antre tout kote. Alòske misye ka antre nan dènye ti bout bidonvil ki anndan Ayiti. Li ka fè Site Solèy, li ka fè tout kote. Donk misye pa gen okenn pwoblèm. E mayo sa a pa gen nèg k ap bat ou avè l, pa gen nèg k ap rache w avè l. Si w ta tante Pa chans ou ta pran mayo Bekè nan plas sa, ou pran mayo Jules Célestin nan sa la, ou al nan zòn bidonvil Fewòs, y ap kraze bouda w kout baton. So, daprè ou menm, si Mickey vin nan zòn nan, konbyen moun l ap fè? Bon, ki zòn ou vle pale, pa Nan zòn la? Zòn sa, l ap take over tout zòn sa. Nan ki zòn nou ye la? Babetchoz. L ap pran tout zòn sa nèt. Wi, l ap pran tout zòn sa nèt. Paske lè w wè Ram, ou wè Mickey. Lè w wè Plas la, ou wè Mickey. Lè w wè anba, ou wè Mickey. Epi ti mesye barikad yo tou, Mickey te konn ap sipòte yo. Sa se zòn sa se zòn barikad li ye. Ki ti zòn Mickey? Bon sa fè nou renmen Mickey. Bon, se yon atis, yon atis de, kòman yo va di a, de grande carrière, ki gen plis ke 15 a 20 tan depi l ap bay kominote a sèvis, fè moun rele anmwe nan kanaval san kòb, li antre nan tout zòn, m sonje ke premyè fwa m rekonèt Mickey, se nan Lasalin li antre l achte yon manje pou 10 goud devan yon machann, alòske tout moun t ap meprize machann nan. Li antre epi l achte yon ti machann ti ponyèt nan tèt yo. L antre l achte 10 goud manje, l manje devan tout moun. E depi lè sa yo rekonèt ke misye pi demokrat ayisyen pase tout moun ki genyen. E misye antre nan anpil aktivite Ayiti. Bon, gon bann prezidan k ap antre nan aktivite yo kounye an, bay moun yon bann bagay kounye an. Sa w panse de sa? A, moun sa se moman an, se yon kesyon de pwofitè yo ye. Misye te toujou la depi lontan. Misye enfiltre nan tout bidonvil nèt. Pa gon kote misye pa gen reprezantan l. Menm lè w wè misye pa pale, men l gen reprezantan l tout kote. Sa vle di, depi w tande Mickey kè pèp la bat, paske se souri, se lanmou yo wè. E misye trè plezan. Dirèk dirèk an Ayiti, se mwen, se Evens Bayard, kòman w rele? M se Claude Adolphe. Se ou menm? Junior. Junior, nan ki bò? Babetchoz. Babetchoz. Enben ok, so sa pral jwe dirèk dirèk. Ya, e nou menm biznis, e nou menm mayo sa nou pa negosye l. Ok. Ala tout lòt mayo nou pral pran kalòt avè l, men nou menm nou ka fè tout kote avèk sa. Ou wè mayo sa, misye dòmi, li leve avè l, li mache avè l. Si w gen yon bagay pou di Michel Martelly aswè a, sa w t ap di misye? Bon, kominote a renmen l, s on souri, s on lanmou, s on teyat, se tout yon patrimwàn. Nou renmen l, nou pa renmen l ke prezidan, men nou renmen l e nou ta renmen l dirije kominote a pou l pwouve tout 15, 20 tan l yo pa pase nan gaspiyaj. Nou ta renmen l, nou ta renmen l reprezante nou. Paske nou kwè vrèman ke misye gen lanmou nan kè l pou l fè dibyen a kominote sa. Enben, ok. Paske misye pwouve sa anpil fwa. Bon, m byen kontan, mèsi. E moun ki pli mal la, misye a mache ak moun ki pli mal la. Misye karese a moun ki pli mal la. E sa fè plis ke 15 a 20 zan, 30 an depi misye ap fè sa nan lavi l. E m abitye danse de kanaval a Mickey. E se sèl nèg Ayiti ki konn fè sa. Kanaval kòmanse a minwi, tout 10 è di maten w nan lari w ap rele anmwe. Anmwe! Se sèl misye k fè sa. 11 è, you know, every time. So he's been doing that. So we respect him, we love him, he represent the Haitian community. That's only one person we need to represent Haiti. Michel Martelly, only one. He's artist and first, and he's gonna be the president of Haiti. So no more. We don't need nobody. So we see you in November, right? Definitely, baby. All right. All right. Yeah. That's gold. That's gold. That's gold. Peyi a chache kandida. Kale byen n ap fè ti kwa. Vote pou Michel Martelly. Wi, Ayiti ap soufri lontan. Li bezwen yon lidè konsekan. Wi, fò n vote Martelly pou chanjman. Michel Martelly se repons peyizan. Si nou vle devlopman ak bon edikasyon, Martelly prezidan. Vote l, vote. Michel Martelly nimewo 8 la. Vote l, vote. Michel Martelly nimewo 8 la. Vote l, se li n bezwen. Michel Martelly nimewo 8 la. Pèp ayisyen, èske n pare pou vote Martelly? Nimewo 8 la, repons peyizan. Pèp ayisyen, ann vote! Mwen se Michel Martelly, kandida Repons Peyizan nimewo 8 la. Mesaj sa a se pou nou.